Kèt, dat li fè m kanpe ap tann li la, kote l te ye la? Lè konsa a lòt fanm li ye la wi. Cheri ban m verite, menm lè w konnen l ap blese m, menm lè w konnen l ka fè m mal, cheri ban m verite. Ou toujou sou chante w menm. Ah, cheri m p ap ba w manti. Gon kadilak ki moute sou kè m la. Wè, e pou sa m fè w vin tann mwen la. Paske m bezwen verite jodi an, cheri, sa se moman verite. Ou konn sa n pral fè la? Oh, m pa mande w si w anfòm? Ya, m anfòm. Ou konn sa n pral fè la? Kisa? E, ou pral ban m tout verite. Ou pral di m tout sa w fè m ki pa bon, epi m pral di w tout sa w fè m, tout sa m fè w ki pa bon. Èske w dakò? Kòmanse avè m. Non, ou k pou kòmanse. Kòmanse avè m pito. Yo toujou di les femmes d'abord, w ap kòmanse. Non, w ap kòmanse avè m. Ou vle m kòmanse? Yeah. P ap gen diskisyon non. Ou wè pandan jou an m fè anpil ti sòti wi. M toujou ap sòti. Yeah. M twonpe w anpil pou jou sa yo wi cheri. Men ou konnen e madanm mwen w ye. Sa vle di ou gen kè w ap di ke w twonpe m? Wi cheri, bon e verite n ap pataje pa gen pwoblèm. Sof ke m swete w konprann mwen. E ou menm, di m kisa w fè m ki pa bon. Pa ban m manti non. M p ap ka di w. Ok cheri. M p ap ka di w. Oh, ou p ap ka di m. Fò w di m wi cheri, ou te dakò. Non cheri, m p ap ka di w. Non, fò w pataje mwen. Èske m pa di w? Bon, fè m di w? Wi, fò w di m. Ebyen, tou lè 3 pitit ke m gen ansanm avè w yo, youn pa pou ou non. Kisa? Baba!